Kiyès ki al ouvri lòrèy sa yo? Pale anpil cho, pran mari l ki se Merano, li fè mari l pou ofri l viza. E mari l antre nan Biden. Pale anpil cho ap ofri machin. Li gen pil ti fanmi l Ayiti l ka ofri machin. Avèk viza pou yo vwayaje. Bagay lòt bò. A men menn fò G Fresh dore tounen menm ay diw sa. Fò misye poze menn tout bagay ap fèt gen ap fèt lè pou yo fèt menn. Ou konprann sa map diw depi ou gentan kwè nan tèt ou menn ou son atis menn. Pa yo ka pa rive kòmsi lè pou yo rive a menn. Ou jwe yon pwogram la menn kijan m te fè gen ti premye ti machin mwen pou m vire menn. M jwe yon pwogram la m jwe l pou yon 2000 dola oubyen yon 1500 dola m pran yon 700 m mete yon kote epi m depanse yon 300 nan mizik epi rès la mache rad apre sa gen kèk ti bagay m detaye m bay kèk ti fanmi m bagay fre epi tanzantan w sanble sanble pou w ka achte yon bagay dezyèm men menm lè e pa nan yon mezon menm. Ou konprann sa m ap di w menm. Pa al nan pran bagay al pran bagay nan men moun epi demen se bon pou yo frè m. Yeah. Paske nèg yo gentan bourik la ofri misye viza. Ou pa wè sa k ta pral fèt jodi an la? Palan Pichon gentan rale Merano l foure l nan afich lan ki se mari l. Pap! Li met mennaj li nan yon afich. Ou konprann? Epi l foure l. Kès ki Merano a li menm? Patnè ki t ap bay Bob Kayou viza a, ki t ap bay Bob Kayou sponsor a. Wè ki. Bagay sa te double. Yeah. Misye t ap bay Bob Kayou sponsor. Li t ap bay Bob Kayou viza. Wè kiyès wi? Mwen wè kiyès non menm. Oh, ou pa konn Merano sou sa k rele tèt li mèt ougan, mèt ogou feray lan. Li te gentan bay, li te gentan siyen pou Bob Kayou, Bob Kayou te gentan al di l ta monchè, baz pa m, tati pa m. Misye fanmi, misye fanmi, misye se fanmi pale anpil cho. Ou tande yo di w mennaj li, w ap di pa fanmi l. Ou menm ou gèlè fou bourik, ou gèlè ap dòmi. Yo di w mennaj ou menm nan fanmi. Tèt bourik gèlè kraze. Sa bourik ap di la? A di pale anpil cho, sa vle di pale anpil cho vin pou blag la. Pa e lòt bò l ap regle, li gentan pati deja, e li vwayaje, ou konnen li gen rezidans. Li pral Dubai. Bagay sa, bagay sa yo de double. Kounya men sa, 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 sa. Kounya. Sa frè a fè li menm, li pa nan live la. Li pa ale, kounya pale anpil cho, kounya sa pale anpil cho fè. Pale anpil cho gentan fè nèg yo kostime met vès sou yo pou ka di m se you welcome, oubyen bienvenue, you welcome to house, oubyen bienvenue chez toi mon frère. Sa vle di pou yo antre l nan relezyon an, wi OG Fresh, Mendel gentan ap kache kò l pou l gentan ap rele l pitit gason l. Kounye a, misye pral desann Sendomeng, li pral desann kay Merina. E Merina k pral resevwa misye pou Merina ka al jwe pwogram avèk misye. Pandan Merina ka konyen misye byen konyen. Merina konyen plis gason ke fanm.